fouye pa pran machin. Sa k pase la? Ya. Sa m ap swiv la, pase moun Facebook pa ka pa wè bèf la e mèt Delva. Konprann? Ya. Menm batonye a ta ka fè ti pale. Wè moun yo moute. Alò se yon bèf medam mesye ki frape. Alò se yon bèf ki frape machin batonye a e nan Okay. E sa n ap swiv la. Alò ou konn. Mesye, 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 ban m ti bagay la. Alò, se yon bèf Patrick ki frape machin batonye a. Ou konnen tout kote nou la. Bèf la e pou ou papa? W ap fè yon ti pale? Wè Patrick, sa k pase menm? Wi, se sou lòd jij depè Motlè Kader. Ou konnen se lameri, se nou ki gen nan atribisyon nou pou nou kapte bèf. Epi li frape machin batonye a, menm kote a la, jij la fè apèl a kaptè kominal lan, jis se a tounen, kòm etan done ke se domèn mache, se menm pwoblèm nan, pou mwen m te vini jis pou te ka rekipere bèf la, pou mande kaptè a pou kenbe l jiska nouvèl òd, pou antant avèk batonye a jiskaske yo ka andomaje piblik la. Ou vin la. Lè ou konnen daprè lalwa, epi kòd riral la tou, misye pa gen dwa mache an plèn ri konsa avèk yon bèf. Konprann? Se jis mwen gade kalm epi batonye a mande pou jwenn yon antant avèk sitwayen an. Ou la antanke kiyès? Antanke direktè mache a oubyen antanke yon manm meri a? Antanke lameri. Sa, ou reprezante yo pou moman sa? Mwen reprezante kaptè a. Sa se mwen ki fè apèl a kaptè a pou ka vin pran. Ok. Pou ka vin pran bèf la. E kòman aksyon an fè pase la, Patrick? Bon, bèf la yon bèf ki brital. E donk, li pa abitye pran lari. Pandan e mèt li pran lari avè l, epi li eksite pa rapò a machin yo, li eksite k ap pase. Epi li komèt enfraksyon, mesye a komèt enfraksyon, paske bèf la se yon bèf li ye, li pa ka fè enfraksyon. Epi mesye a komèt enfraksyon. Wè, sa vle di ke se bèf la k al frape nan machin nan. K al frape nan machin nan, epi. Bèf la sove nan men misye pandan l nan lari a? Pandan li vole nan kòd la, li frape nan machin nan. Men ki bò misye te pral, ki bò mèt bèf la te pral avè l? M pa konnen ki direksyon l t ap pran, kòm li la, m pa mande l, paske m pa konnen ki direksyon l t ap pran avè l. Ok. Men lè w ap gade vit la la, Patrick, Èske se yon kout kòn li fou vit machin batonye a oubyen men lè w ap gade la kòman, kòman? Se misye ki pral di si se yon kout kòn paske m pa ta konnen. Konnen m pa t la se rele jij la rele m pou m vin pran dosye a pou m ka mennen bèt la nan kay kaptè. Wè, sa vle di, èske pou ou menm ou panse batonye a te anndan machin nan? Wi. E non, se batonye a pou ta mande pou wè paske m pa t la se rele yo rele m. Ya, ok. E pou moman sa, n ap kapte bèf la, nou pa pral remèt bèf la? N ap kapte l jis pou ka jwenn yon antant antre yo. Ok. Antant sa vle di mèt bèf la gen pou pran responsab vit machin nan? Wi, pou responsab vit, pou dedomaje, pou repare vit la. Sa vle di bèf la ka antò daprè ou menm? Ah bon, m panse ke si. Ou poko konnen? Se e mèt li ki antò. Paske bèf la se yon animal li ye. Ya. Ou konprann? Li ka toujou gen pwoblèm sa. Menm si li te lage an plèn ri, e kòd riral la t ap toujou mande pou mèt li dedomaje moun nan. Ya, ok, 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 ok. Avèk mèt bèf la, m ta jwenn la. Ale, Patrick, fè yon ti rele mèt bèf la pou nou, vin pale avèk MRF Actu la. Pou konnen kòman aksyon an fè rive. Alò, e medam, mesye, ou sou MRF Actu. Se yon bèf ki frape machin batonye Okay la ki rele Mèt Evaz e Sipris. E nou bèl e byen prezan, n ap gade, e nou pral gade. Alò sa, sa se bèf la. Sa e bèf la. Bèf la ki genlè mechan tou. Patrick! E Patrick, Patrick, ban m fè yon pale avèk mesye. Ak pase men. Kòman nèg ye? Nou la, chèf la, nou la, nou la, nou la. E ou k mèt bèf la? Wi. Kòman aksyon an fè rive? Bon, monchè, men pwoblèm aksyon an. Pwoblèm aksyon an, e pa pou di bagay nou te prevwa, nou te atann tou, bagay yo. E lè m wè sou boulva a la. Lè m wè sou boulva a la, kounye a la, mwen kanpe avèk bèf la. Pandan m kanpe ak bèf la, m ap veye lari a pou m travèse ak bèf la. Apèn mèt la vin parèt sou mwen, ou konprann, bèf la vòltije, li frape nan vit machin nan. Ok. Li frape nan vit machin nan, bon, misye di m, bon, pa gen lòt mwayen fò m kapab pran vit la ba li, bay sa, fò m mete vit la ba li, aranje machin li nòmalman ba li. Ki bò w ta prale ak bèf la ou menm? Bon, m te prale Dèfò ak bèf la. Bon? Nan blòk Dèfò. Ok. E la m abite, e la m te pral ak bèf la. Ay bèf la, li kouri lan men w? Li kouri lan men m. E jan vit machin nan kraze la, e kòn bèf la oubyen e kò bèf la, bèf la frape nan vit la? Ki jan? Oubyen se yon kout kòn li bay vit la? Kò bèf la. Kò a. Kò bèf la frape nan vit la. La ou menm ou konsyan, ou konsyan ou antò pa rapò a sa k pase a? Bon, jan bagay ye la kounye a mèt ou m anba. M anba e aksidan li ye, aksidan ret aksidan. M panse aksidan ret aksidan. Men yo konsi m ta di w kounye a la m ye m anba, m pa ka menm ka di ke m konsyan ke m antò. Kounye a, sa depan de konsyans pa l li menm. Konsi m ta di w, si l vle fè bagay mwen, l ka di men sa l ka fè mwen. Ay, si batonye a vle fè yon bagay pou ou? Èske lè bèf la frape nan machin nan, èske batonye a pa t nan machin nan? Wi, li te ladan l. Li te ladan l. Machin nan t ap kouri. Ok. Kounye a la, responsab lameri yo poko pale avè w la? Bon, responsab lameri yo vini la, bon, yo pale, yo fè antant, yo di ke y ap kenbe bèf la. Yo pral mete l nan biwo lameri, y ap kenbe bèf la, bèf la ap sou kòb mesye rele Patrick, responsab mache relè a. Ok. Yo va kenbe bèf la, yo mèt bèf la. Non, pwopriyetè machin nan la. N ap degote. Men, jan, eksplike n la, bèf la, bèf la se yon bèf rebèl li te ye, li pa t vle mache. Non, li pa rebèl. Hein? Li pa rebèl. Se kòm. E, wè, e, alò, e, batonye a pa pale. Batonye a pa pale. Batonye a di l pa pale, se sa ki rive a. Bon, batonye a pa chwazi pale, sa k pale. Ou pa vle parèt nan kamera? Ou ka pale san, ou ka pale san lapè. Ok, ok. Batonye. Batonye. Bon, nou ta renmen konn ki antant ki k ap fèt. Alò se bèf la sa, medam, mesye. Bèf la ki genlè mechan tou. Kote mesye a? Alò se bèf la sa. Ou konnen. E se bèf la. Batonye a pa vle pale. Ya se bèf la sa, nou pral gade. Nou pral gade machin nan ankò. Alò men machin nan. Ya, alò se machin batonye a. Batonye a, se batonye, se batonye Okay la. Mèt Evaz Sipris sot Sibi la. Ap kraze la, mesye. Sa fè mal. Ya. Viktim, machin li viktim. Kesyon. E sa m ta renmen mande batonye a, èske l te nan machin nan? Gen yon seri de moun k ap plede rele mwen la. E depi m live, m pa gen sans enpòtan pou moun ap plede rele m. Moun yo konnen ke telefòn yo pafwa se live ke m fè avèk yo. M pa wè poukisa yon moun, ou rele m yon premye fwa, ou pa jwenn mwen, ou rele m yon dezyèm fwa ou pa jwenn mwen, epi w ap plede rele m pou koupe live la. E m pa fin twò renmen sa. Fò moun, fò entènot yo, fò lòt moun yo konprann mwen tou. Lè m live moun pa rele m. Vwala. E vwala e e foul moun nan k la, la gen batonye a la. Gen batonye a la, gen mèt bèf la la, gen lòt avoka la. Se batonye lòt avoka Okay yo. E vwala. E pou batonye a ranje machin li, kot malere sa pral jwenn lajan. E dyaspora yo, mwen salye nou anba live la, nou konnen MRF Actu tout kote. La où l'action se passe. Mezanmi se yon bèf jodi a ki frape yon machin. Bèf la genlè rebèl. Fèk sot tande mèt bèf la. E ki konsyan l antò de machin batonye a. Mèt Eval Sipris, ke yon bò, non sèlman vit la kraze, epi gon yon bò ladan l ki, mèt di w ki frape. Te gen jij de pè. Nou pa wè lapolis, men te gen jij de pè. Nou pa wè lapolis, men te gen jij de pè. Nou pa wè lapolis. E pa pase a ou te. Sa vle di ou pa blese batonye, ou pa blese? M pa blese, sèlman yon ti bagay ki pike m nan men la. Ban m wè, ban m wè, ban m wè batonye. Dwèt konsa yo gentan tonbe. Sa vle di se pa grav. Se pa grav. Alò medam, mesye, batonye a pa vle pale. Batonye a pa yon òm de mikwo tou non, batonye a pa renmen pale. Alò si nou wè batonye a byen chèlbè la, men l pa vle pale, li di ke bon. E bon, machin nan kobo tou wi batonye. Ya, m panse y ap ka drese l pandan y ap. Ya. Ya. Alò, ya. Se yon bèf ki frape yon machin la. Ya, batonye a pa. Men batonye a di ke lè machin nan, lè bèf la frape machin nan, li te anndan machin nan e kòlèg. A e di wè. Ya. E non sèlman vit la tou, epi gon bò machin nan ki, gon bò machin nan, gon bò bagay sa. La te gen jij de pè. Batonye a fè kwè ke li te anndan machin nan. Li te anndan machin nan, lè bèf la frape machin nan. Men chofè a pa gen anyen non? Li batonye lòd avoka Okay yo, li moutre m ti kote nan dwèt li ki fon ti blese ase. E pa joure batonye a mesye, nèg ki anba live yo. Dyaspora m yo, Chili, Brezil, Etazini, tout kote. Nou di m ki kote nou branche la pou m salye nou, pou MRF Actu salye nou. E piske se zafè m nou ye, san nou menm, MRF Actu, ya, moun nan, nèg, mesye n ap gade lòt bò a la, se batonye lòd la k ap bèl chemiz li sou li la. E, bon, alò se machin nan, ap gade. Batonye a fè ale. Ya, alò se machin batonye a. Li gen pou plak, yon plak prive ki nan dada li. E se 003 24. JJ pwen 00, JJ pwen 00 3 24. Sa a se plak machin batonye lòd avoka Okay yo, Mèt Eval Supplice. E se yon aksidan, se yon bèf ki frape machin nan. Pou moun ki fèk vini yo la, se yon bèf ki frape machin nan. Sa pa ka. Se yon bèf ki frape machin nan, mezanmi. Tout dyaspora yo, mwen salye nou. Talè m ap rive sou nou. Tout dyaspora yo ki anba live la, mwen salye nou. Mesye dam Chili, Brezil yo, Etazini, Giyàn, tout lòt, Sendomeng, lakay mwen, tout moun nan peyi Dayiti ak rès mond lan. MRF Actu salye nou. La où l'action se passe, ou konnen Philosca John toujou la. Oh, m pral pran konje de nou wi, m te vle montre nou. M te vle montre nou e sa k pase. Sa k pase. Alò, e men bèf la. Bèf la frape nan machin nan. Bèf la li. Ki antant ou jwenn avè w? Ki antant ou jwenn avè yo la? Ki antant ou jwenn avèk? Bon, antant lan la, jiska antant lan poko tonbe klè mwen la menm, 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 menm. Jiska se tè la, e 4000 dola di pou m al degaje m pote vini. A yo di w pral vann bèf la oubyen w gen 4000 dola deja? Bon, m pa wè vann bèf la plis toujou, m pa wè, m poko gen 4000 dola. Men m pral brase kò m, m pral vire kò m deyò a la. Ok, ok. Ou pral vire kò w, ou pral brase? Wi. Ok, ok. Ok. Mwen, m pral brase la, m konn. Y ap kite w al ak bèf la oubyen yo Non, bèf la kounye a, lameri kenbe bèf la. Ok. Bèf la sou kont lameri. Ah ben ok. Men lan 4000 dola yo mande w la, konbyen w ka jwenn nan 4000 dola? W ap jwenn tout oubyen w ka jwenn ti bagay? La, m poko konnen. Ok. M poko konnen, m pral vire. M pral vire, m pa konn. Kòman w ka jwenn nan 4000 dola a? Ou pa konnen? M pral vire la, m pa konnen, petèt si m ta ka jwenn 2000 dola. Ok. Si m ka jwenn 2000 dola. Vwala, e medam, mesye, se te MRF Actu. E m ale, m ale, m ale, m ale, m ale. Se te Philosca John ki t ap sèvi nou sou paj sa. Mèsi a tout moun ki te pataje. E avèk ak abòne avèk paj nou an, ni sou Facebook, ni sou Facebook, ni sou YouTube. Se te Philosca John ki t ap sèvi nou depi Okay. Bye bye tout moun.